Barbecue, ou te nan pòt la kon Barbecue. Nèg yo tèlman estomake, m ap tande yon jounalis dominiken, nan kad yon emisyon misye ap fè, misye pwopoze pou yo ta peye poul boukannen. Èske, poul boukannen, ou wè sa m ap di w la? Èske w wè kòman dominiken yo gade w, kòman yo trete w? Yo trete w kòm yon mèsenè. Ou te nan pòt la kon Barbecue. Tande wi. Y decirle Barbecue, paralízame. Ese canal. Que, espérate, que no está mal, espérate, no está mal. Poul boukannen, se sa m ap di w la. E si w ap fè analiz apwofondi de deklarasyon misye a ki mande ke, ki pwopoze pou yo ta peye pou l boukannen pou l ka al kanpe kanal la. Tande wi lasosyete. Sa vle di ke se kòmkwa pou l boukannen pou misye, li konsidere misye, pou l boukannen tankou yon mèsenè ke yo ka itilize, menm jan nèg yo itilize Kolonbyen pou vin asasine Jovenel Moïse. Ebyen se menm reyalite an. Le fè ke yo wè nou nan peyi n alòske se pa anyen serye n ap regle, se kout bal n ap tire pasi pala, n ap goumen antre nou. Kounye a dominiken an met nan lespri l li ka itilize nou kont menm pwòp san nou ankò. Tande byen wi, Vol Antony. Sa vle di ke dominiken an met nan tèt li, li kapab itilize nou kont pwòp san nou ankò. Se egzakteman sa k pase wi. Paske nan analiz misye ap fè la pou l eksplike, li di ke misye tèlman vle rabese n, imilye n, pa pran n pou anyen ditou. E m ap di tèt mwen, èske si nan prale pi lwen, èske dominiken yo, e gen anpil analiz ke n konn fè ki rapwoche wi, èske dominiken yo, yo pa itilize gang yo pou destabilize Ayiti? Haa! Tande byen sa m di n la. Lè m fin tande entèvansyon zanmi sa, jounalis dominiken sa k ap pale ki fè apèl a poul boukannen, m ap di tèt mwen Nerline Valcourt, èske dominiken yo, yo pa itilize gang ak zam yo pou destabilize Ayiti? E de fèt, gade kòman, gade a ki nivo, a ki fasilite gang 400 Mawozo tabli kò l nan plèn nan la a, Kwadèboukè, Tomazo, prèske rive, ki pataje menm fwontyè ak yo. Poukisa yon jounalis dominiken k ap fè yon analiz sou yon sitiyasyon kote ke Ayisyen ki deside konstwi yon kanal pou kapte dlo pou kapab pèmèt yo gen manje lakay yo, e nan refleksyon jounalis lan, paske nèg sa yo, atansyon, kontrèman ak nou menm lakay nou, majorite sa dominiken fè kont lòt nasyon, yo kanpe ak dominiken yo. Atansyon! E si w al analize ka nou, w ap wè gen des Ayisyen ki kanpe ak dominiken yo wi. Ayisyen sanwont yo, ki kanpe ak dominiken yo wi. Sa vle di kisa? Sa di lè w ap gade kòman yon nèg ap fè yon analiz, epi li adrese l a yon chèf gang e l prezante imaj li. E pa kòmsi yon bagay li pase konsa non. Yo prezante imaj pou l boukannen menm. Sa di, se kòmkwa misye ap minimize moun yo. Sa di, a, vye Ayisyen sa okipe yo. Talè la a, nou rele pou l boukannen la a, ou konprann sa m di w, epi nou file l kèk milyon goud la a, ou konprann, epi sa w tande a, travay kanpe. Men kòman dominiken yo itilize nou, kòman yo konprann nou, kòman yo vle imilye nou. Paske n pa fè respè nou. Paske n pa fè respè nou. E sa k fè sa pouse m pou m reflechi. Èske se pa yon abitid? Èske se pa dan la pratik ke misye ap pale la? Dan la pratik nan sans ke, èske dominiken, paske misye gen dwa di se yon bagay ke l konnen. Hein, misye gen dwa di sa. Men, se paske misye konnen yon bagay. Konnen yon bagay nan ki sans? Èske misye pa konnen, an reyalite, Dominiken gen abitid itilize gang yo an Ayiti pou kapab destabilize pwòp peyi yo ankò? E kounye a, kisa sa vin bay kòm rezilta? Puiske yo itilize gang yo pou destabilize Ayiti, Moun ki gen mwayen yo pa ka viv an Ayiti, yo oblije al envesti lakay yo an Repiblik Dominikèn. Kounye a lè yo fin envesti, yo kòmanse enpoze yo on seri de lwa jiskaske menm moun ki gen byen lakay yo, yo santi ke byen yo menase, paske nenpòt moman done, yo ka deside di moun yo bay tè a blanch, epi yo rekipere tout byen sa yo. E li fasil, e li trè senp. Kòman w imajine yon ti peyi konsa lotbò a la a, jiskaprezan, se pa la lwa du sol ki prime, menm si timoun nan fèt lakay yo, li rete ti Ayisyen.